Se responsab isit la? Se youn ladan. Se youn ladan yo? Wi. Men sa yo, kijan nou, ban nou ti detay non. Kijan nou fè bagay sa yo? Bon, ti detay m ap ban nou la, bagay sa yo se yon lopital ki te la. Moun, de moun sa yo nou wè anndan an la, moun sa yo la pou yo fè staj sou yo nan lopital la. Pou enfimyè yo vin fè staj sou yo, e sa k fè wè yo la. Depi kilè yo la? Bon, yo la plizyè lane. Plizyè lane, men m pa konnen depi kilè yo la. Men ou pale de pou lopital pou enfimyè vin fè staj, piske nou konnen zòn sa se yon zòn ki inaksesib depi yon sèten tan, e moun pa tèlman sikile ladan, kòman kò sa yo fè konsève anndan, e pandan tout tan sa ou di a la pou ou kapab fè staj sou yo? Wi, zòn nan pa te sikile, men lopital la t ap fonksyone, lopital la vin fèmen. Epi kounye a la, kadav yo, mò yo toujou anndan an la, yo pa retire yo. E lè yo pa gen tan pou yo retire yo, yo just deplase byen rapid, yo kite lokal la. Lopital sa fèmen? Li gen plizyè lane depi l fèmen, men m pap sonje lane an egzakteman. Men lopital la fèmen, ou ret nan espas sa? M pa ret nan espas sa non, mwen pase ladan l, m al nan lòt espas, m gen lòt espas pa m anba a mwen responsab. E kò nou wè ki nan boutèy sa yo, ki kote nou ta pral ansanm avèk yo? Kò ki nan boutèy yo. Bon, depi se sa w wè la, e sou kontwòl moun ki te anfème lopital lan li ye. Se li ki pou bay rapò de tout. Mwen menm, e wè m wè. Kiyès ki te anfème lopital la? Ou travay, w ap travay isi a ou menm? Wi, travay mwen travay mwen menm. Kiyès ki ba w travay isi a? Richie. Ok, ok, ann pa, ann pou listwa e pou laverite. Ou di lopital la gen konbyen tan depi li fèmen? Kò sa yo, e nou panse ke depi yo pran 3, 2, 3 mwa, y ap dekonpoze, y ap, yo p ap itil ankò. Ou di yo pou enfimyè fè staj. Èske w konprann sa w di a? Wi. Eksplike nou. Eksplike nou, silvouplè. Bon, sa vle di, ou di m konsa, yo gen dwa santi, e pa vre, men, kòm se pou fè staj yo, e pa sèl la sèlman ki gen lopital. Gen plizyè lòt kote, gen lopital tou, gen mò ladan yo tou pou yo fè staj sou yo. Yo pa santi, yo pa gen anyen. Gen plizyè lopital. Se pa sèl la. Konbyen moun ki nan biznis sa avè w, ògàn trafik la? M pa nan biznis mwen menm. Nou pa nan biznis. Si nou nan biznis, e moun ki te anfème an ki ta sipoze nan biznis. Mwen menm se yon an pasan m ye, nan lakou an m al nan lakou pa m. Depi konbyen tan w ap jere lakou sa, w ap jere pou moun ap vini fè? M ap jere lakou MSH lan depi an 2016 jiska nos jours la. Te gen lòt moun ki te nan espas sa la. E zo ki nan lakou yo? Sa Jean Baptiste la gen pou wè avèk sa k ap fèt anndan la, sa gen anndan la? Piti Jean Baptiste la, sa gen pou wè avèk sa? Bon, sa l gen pou wè avè l, kounye a la li pral kontakte moun ki te anfème lopital, ki te anfème espas sa nan men l lan, ki te fè lopital lan. Se avè l li pral kontakte la pou konnen ke pou ki rezon yo pa t retire 2 kadav yo ki te anndan an, ke yo te konn fè staj sou yo an. Lopital la e pou pitit mèt Jean Baptiste ye oubyen lopital la? Espas la pou li, lokal la, tout sa yo nèt. Moun sa yo la yo konn tiye yo oubyen yo konn vin avè yo tou? Pa ba bwat, lè yo vin avè yo nan bwat, yo wè gwo bwat long, se pa la yo tiye yo non. E zo sa yo ki nan lakou a, nan espas la, nou anpil zo mò, e estoma, e machwa, nou anpil nan lakou a wi. Wi, m konn ap pase nan lari an la, m pa ka tèlman gen sant e chyen m konn wè k ap manje mò sou kawach lan deyò a. Ou konn nan pale avèk pitit Jean Baptiste la, ou konn pale avè l? Bon, yon ti frè mwen gen ki an kominikasyon avè l. Men ki sa l di? Ti frè m nan abite nan Bèlvi an la. Ki tip de dyalòg li konn gen ansanm avèk ti frè w la? Bon, tip de dyalòg, rele l mande, pale de lakou an, pale de kay yo, pale de espas yo, kòman nou wè lakou an ye. Kòman ti frè w la rele? Ou di yon ti frè w konn pale avèk pitit Jean Baptiste la. Kòman ti frè w la rele? Wi, li rele Wadley Loris. Wadley Loris? Wi. E ou menm, ki jan w rele? Mwen rele Exama Bazi. Kiyès ki peye w lè w ap touche? Kòm se lè w ap travay, kiyès ki konn peye w salè w? Yo peye ti frè m nan. Se pa rapò avèk ti frè w la k fè w ap travay la? Wi, yo peye ti frè m nan, epi ti frè m nan li menm gen dwa fè yon jès avè m. Se ti frè w la li menm ki nan trafik dògàn nan? Nou pa nan trafik dògàn. Men kiyès ki ladan l menm? Kiyès ki ladan l? Si nou gen rapò avèk mèt moun ki te anfème lokal lan la, e avè yo pou nou jwenn. Pitit Jean Baptiste la ki anfème lokal la oubyen lokal la e pou li ye? E pitit Jean Baptiste lan, lè lokal sa te anfème, lè sa li pa t ko sou pye l, se te sou responsablite papa l, Eric Jean Baptiste ke li te ye. Kounye a Eric Jean Baptiste vin mouri, Kounye a lokal sa yo la vin yo te pou pitit li yo, pou yo tout, tout pitit li yo nèt, yo chak gen yon pati. Men Richie li menm, pati pa l, se dènye kay lan. Ok, reponn nou kesyon sa. Èske e devan yo konn tiye moun yo oubyen yo konn vin avè yo tou mouri? Di nou. Bon, mwen menm pandan m ap di nou sa, m pa janm ko wè kote yo tiye yon moun ma prezans mwen la e m pa t gen otorizasyon lè lopital lan t ap fonksyone pou mwen te penetre nan lakou a la. Men kiyès ki konn vin pran ren Non. Ou pa t konn tande moun ap rele anmwe? Non, non. Kiyès ki konn vin pran ren avèk poumon yo lè yo fin retire yo nan kò moun yo? Kiyès ki konn vin pran yo? Pèmèt mwen di sa ankò, mwen menm se nan lari mwen konn pase. Se pandan lopital la vin fème, se pandan lopital la vin fème kounye a, mwen kapab pase la paske pa gen moun ki ladan l, m gen dwa pase la. Yo pa met kontwòl sou lapolis? Non, m ap met kontwòl sou espas yo. Non men èske lè w wè cha blende lapolis yo ap pase ou pa konn rele di men cha blende pou fè bay moun ki la yo pou yo mete sou men yo? M pa gen pouvwa sa ni tou m pa gen dwa pou m fè sa. Men kisa w fè nan lakou sa menm finalman? Kisa w fè nan lakou a? Mwen dòmi ladan l. Ou bay plizyè pawòl. Ou di w ap travay la lontan. E pa nan lakou sa. Ou di w ap travay la lontan. E ou di konsa e pase w konn pase. Kisa k verite nan tout sa w di yo la? La, la, nan espas sa la, se pase mwen pase ladan l, lè l t ap fonksyone, m pa t gen otorizasyon pou m penetre ladan l. Sa k fè w pa t gen otorizasyon? Sa k fè w gen otorizasyon kounye a? Paske m pa t ap travay la. Sa k fè w gen otorizasyon kounye a? Kounye a la, sa k fè mwen gen otorizasyon kounye a pou m pase la, pou m met kontwòl sou tout lakou an, paske pitit Eric Jean Baptiste la? Paske pitit Eric Jean Baptiste la ban nou dwa, mwen menm avèk yon ti frè m, pou nou pase la. Kote ti frè w la? Ti frè m nan nan Bèlvil. Li ban nou dwa pou nou pase la, akoz pa gen lopital ankò la. Men lè te gen lopital la, m pa t gen dwa pou m pase la. Se fòmòl ki ladan. Fòmòl la se pou konsève l. Pou konsève. Se youn ladan. Se youn ladan. Men sa yo, ki jan nou Ban nou esplikasyon. Ki jan nou fè bagay sa yo? Bon, ti detay m ap ban nou la, bagay sa yo se yon lopital ki te la. Moun, de moun sa yo nou wè anndan an la, moun sa yo la pou yo fè staj sou yo nan lopital la. Pou enfimyè yo vin fè staj sou yo, e sa k fè wè yo la. Depi ki lè yo la? Bon, yo la plizyè lane. Plizyè lane men m pa konnen depi kilè yo la. Men ou pale de pou lopital pou enfimyè vin fè staj, piske nou konnen zòn sa se yon zòn ki inaksesib depi yon pou sètèn tan, e moun pa tèlman sikile ladan, kòman kò sa yo fè konsève anndan an, e pandan tout tan sa ou di a la pou yo kapab fè staj sou yo? Wi, zòn nan pa te sikile men lopital la t ap fonksyone, lopital la vin fème, epi kounye a la. Èske yo kòrèk? Y ap dekonpoze, yo pap itil ankò. Ou di yo pou enfimyè fè, m kapab di staj. Èske ou konprann sa w di a? Wi. Eksplike nou sa w di a. Eksplike nou silvouplè. Bon, sa vle di, ou di m konsa, yo gen dwa santi. E pa vre, men kòm se pou fè staj yo, e pa sèl la sèlman ki gen lopital. Gen plizyè lòt kote, gen lopital tou, gen mò ladan yo tou pou yo fè staj sou yo. Yo pa santi, yo pa gen anyen. Gen plizyè lopital. Konbyen moun ki nan biznis sa avè w, ògàn trafik lan? M pa nan biznis mwen menm. Nou pa nan biznis. Si nou nan biznis, e moun ki te anfème an ki ta sipoze nan biznis. Mwen menm se yon pasan m ye nan lakou an, m al nan lakou pa m. Depi konbyen tan w ap jere lakou sa, w ap veye pou moun nèg yo? M ap jere lakou MSH la depi an 2016 jiska nos jours la. Te gen lòt moun ki te nan espas sa la. Sa vle di depi 2016 la, la trafik ap fèt nan. Sa gen anndan la. Piti Jean Baptiste la, sa gen pou wè avèk sa. Bon, sa gen pou wè avèl kounye a la, li pral kontakte moun ki te anfème lopital, ki te anfème espas sa nan men l lan, ki te fè lopital la. Se avèl li pral kontakte la pou konnen ke pou ki rezon yo pa t retire 2 kadav yo ki te anndan an, ke yo te konn fè staj sou yo an. Lopital la e pou pitit mèt Eric Jean Baptiste ye oubyen lopital la? Espas la pou li, lokal la, tout sa yo nèt. Moun sa yo la yo konn tiye yo oubyen yo konn vin avè yo tou mouri? Yo pa bwat, lè yo vin avè yo nan bwat, yo wè gwo bwat long. Se pa la yo tiye yo. E zo sa yo ki nan lakou a, nan espas la? Tout zo sa yo ki nan espas la la, wi, ou pale de estaj, machwa moun, wi, wi, m konn ap pase nan lari an la, m pa ka tèlman gen sant e chen m konn wè k ap manje mò sou kawach la. Toujou pou fè staj? Ou konn nan pale avèk pitit Jean Baptiste la, ou konn pale avèl? Bon, yon ti frè mwen gen ki an kominikasyon avè l. Men kisa li di? Li abite nan Bellevue la. Ok. Ki tip de dyalòg li konn gen ansanm avèk ti frè w la? Bon, tip de dyalòg, rele l mande, pale de lakou an, pale de kay yo, pale de espas yo, kòman nou wè lakou an ye. Kòman ti frè w la rele? Ou di yon ti frè w konn pale avèk pitit Eric Jean Baptiste la. Kòman ti frè w la rele? Li rele Wadley Loris. Wadley Loris? Wi. E ou menm kijan w rele? Mwen rele Exama Bazil. Exama Bazil. Kiyès ki peye w lè w ap touche? Kòm se lè w ap travay, kiyès ki konn peye w? Non, yo peye salè w. Yo peye ti frè m nan. Ah, se pa rapò avèk ti frè w la ki peye w lè w ap travay la? Wi, yo peye ti frè m nan, epi ti frè m nan li menm gen dwa fè yon jès avè m. Se ti frè w la li menm ki nan trafik dògàn nan? Nou pa nan trafik dògàn. Men kiyès ki ladann menm? Kiyès ki ladann? Nou gen rapò avèk mèt moun ki te anfème lokal lan la. E pitit Eric Jean Baptiste la ki anfème lokal la oubyen lokal la e pou li ye? E pitit Eric Jean Baptiste lan, lè lokal sa te anfème, lè sa li pa t ko sou pye l, se te sou responsablite papa l, Eric Jean Baptiste ke li te ye. Kounye a Eric Jean Baptiste vin mouri, kounye a lokal sa yo la vin rete pou pitit li yo, pou yo tout, tout pitit li yo nèt, yo chak gen yon pati. Men Richie li menm, pati pa l, se dènye kay lan. Ok, reponn nou kesyon sa. Èske moun e devan yo konn tiye moun yo oubyen yo konn vin avè yo tou mouri? Di nou. Bon, mwen menm, pandan m ap di nou sa, m pa janm ko wè kote yo tiye yon moun ma prezans mwen la, e m pa t gen otorizasyon lè lopital lan t ap fonksyone pou mwen te penetre nan lakou an. Ou pa t konn tande moun ap rele anmwe la, anmwe? Ou pa t konn tande moun ap rele anmwe pafwa? Non, non. Kiyès ki konn vin pran ren avèk poumon yo lè yo fin retire yo nan kò moun yo? Kiyès ki konn vin pran yo? Pèmèt mwen di w sa ankò, mwen menm se nan lari mwen konn pase. Se pandan lopital la vin fème, se pandan lopital la vin fème kounye a mwen kapab pase la paske pa gen moun ki ladan l, mwen gen dwa pase la. Yo pa met kontwòl sou lapolis? Non, m ap met kontwòl sou espas yo. Non men èske lè w wè cha blende lapolis yo ap pase ou pa konn rele di men cha blende pou fè bay moun ki la yo pou yo mete sou men yo? M pa gen pouvwa sa ni tou m pa gen dwa pou m fè sa. Men kisa w fè nan lakou sa menm finalman? Kisa w fè nan lakou a? Mwen dòmi ladan l. Ou bay plizyè pawòl. Ou di w ap travay la lontan. Se pa nan lakou sa. Ou di w ap travay la lontan. E ou di konsa e pase w konn pase. Kisa k verite nan tout sa w di yo la? La, la, nan espas sa la, se pase mwen pase ladan l, lè l t ap fonksyone, m pa t gen otorizasyon pou m penetre ladan l. Sa k fè w pa t gen otorizasyon piske w ap travay nan yon espas? Paske m pa t ap travay la. E kounya sa k koz, sa k ba w otorizasyon kounya pou w travay la? Sa k fè mwen gen otorizasyon kounya pou m pase la, pou m met kontwòl sou tout lakou an paske pitit Eric Jean Baptiste la? Paske pitit Eric Jean Baptiste la ban nou dwa, mwen menm avèk yon ti frè m pou nou pase la, ti frè m nan nan Bellevue. E jan w konstate a la, sa se zo mò avèk boul yo ke yo pran yo lage yo anndan lakou a. E jan w konstate a la, ami entènot, se konsa aktivite an di bagay la ye. Pa bliye sitwayen an fè nou konnen ke an di espas kote y ap fè trafik ògàn nan, an di se pitit ansyen prezidan, an di pitit ansyen kandida a la prezidans lan, Eric Jean Baptiste, an di sitwayen an ta fè kwè se pitit li k ap dirije, an di espas kote y ap fè trafik ògàn nan, ami entènot. E se konsa sitiyasyon an ye, e nan Ofrè, kote nan lakou sila, anpil zo, an di zo mò, e dan, e se konsa sitiyasyon an ye, e nan Wotfrè, ami entènot.